Gen de gwoup polisye ki fache e ki deside pou revòlte. E nou ka sezi wè trè byento, ebyen, mouvman an li chanje bout. E n ka sezi wè se pa sèlman ti nèg ak sapat ke yo atake. Men nou mèt tou revoke m wi. Revoke m fè zam nan tounen nan mouda nou. Se moun pran pèp la met devan nou m al boule. M al, m ap pale tande. Desann cha santi nou an. Wo eta majò lapolis la pa vle travay pou nou men m di sa klè, nou mèt fout revoke m. Se tonnè boule m. Fè zam mwen an tounen kont nou tou. Humm. Bwa kale l ye. Izo esnaypè k ap pale avè w granmoun. Kòm peyi sa a, ou gen kòkòday ou moun ki nan gouvènman ou gen anpil nèg nan eta majò la nan lapolis la, bon m pa konnen. Ok, ki se kouzen w oubyen se fanmi w, ou se bòs yo, men ou pa bòs mwen. Men m tou di w sa, se te pou mwen ou pa t ap viv toujou. Wè se pou mwen pa gen vilaj ankò. Bon wè m tou di sa mwen menm. Wè kote m kanpe a la a, bon m di w bagay, m pa konnen, kòm pa gen moun pou vilaj. Menm yon poul pase m ap fè, m ap bay tèt li. E kiyè bwa t pale? Snaypè pitit pèp la. E popilasyon an toujou mobilize. Si popilasyon an di nou gen enterè nou nan ensekirite a, n pa gen anyen pou n vin pale la tou non. E pa tann dat, tanzantan gon reyinyon k ap fèt. Chak lè nou detèmine pou nou fè yon entèvansyon nan vilaj, men kounye a la nou bay Izo ap pale, menm lè se yon pale perèz l ap fè, se bagay blòf li ye. Popilasyon m ap tou di nou se blòf. Misye ap jwe sou sikoloji nou yon fason pou nou kanpe batay la. Bwa kale, nou toujou kontinye ladan l. E m ap di nou tou, si nou wè pa gon entèvansyon miskle ki fèt, ok, se nèg wo eta majò yo ansanm avèk gouvènman an, m tou di sa, paske se ou menm ki la ki pou bay lòd, ok, fè moun rete nan yon cha ap pran bòt ap pran sant bòt santi, pran chalè, ou wè sa m di nou an, kounye a m gen enpresyon y ap pran presyon nan men moun, y ap fè, m tande gen ti reyinyon, kèlke moun nou reyini ansanm epi pou n bese, popilasyon an gade, toujou mobilize. Mobilize, bwa kale l ye. Ok lapolis la vrèman, wo eta majò lapolis la pa vle travay pou nou men m di sa klè, nou mèt fout revoke m. Ok nou mèt fout revoke m, m al manje pen a zaboka. Dayè depi n la e pen a zaboka m ap manje. Nou tande? Wo eta majò lapolis la se moun sa yo ak tout gouvènman an ki enpeche lapolis la travay, wo eta majò yo. Chak lè gon entèvansyon k ap fèt toujou gon repliye. Toujou gon antre nan baz. Toujou gon dènye tatik k ap fèt. Toujou gon sesi, toujou gon sela. Mesye polisye, konbatan m yo, ti mesye swat yo, fè anpil atansyon. Oke? Nou fè anpil atansyon. Ou wè, si nèg sa yo gen volonte, oke? Si nèg sa yo gen volonte, e te gen volonte, nou t ap kòmanse goumen, nou t ap kòmanse jwenn rezilta a. E batay ki fèt la, e pa nou ki kòmanse fè l, se pèp la. Oke? Se pèp la ki riske kò l, ki kòmanse ap degaje l. E nou menm, nou pa gon bagay nou fè vrèman. Nou pa jwenn lòd e nou ka travay. Nou ka goumen. Ou wè sa m di nou an, nou ka goumen. Al pot tèt nou ale, wè la, si n pot tèt nou ale, yo p ap voye ba kòb ba nou. M ti di nou sa. Pa di m pa t pale, yo p ap voye ba kòb ba nou. Pase nèg sa yo pa gen volonte granmoun. Yo reyini nan ti kwen, gen la pran presyon nan men moun. Pran presyon nan men moun, m tande yo te nan reyinyon. Reyinyon pou fè kisa? Nou fout gen minisyon, nou gen tout bagay. Lontan nou t ap peye pou minisyon, nou ka goumen, nou konn sa k nan men nou. Ann kòmanse? On ann kite nèg ap pale vin afebli. Nou pa santi nou wont? Ou konprann? Pou yon ti vòlè ap trete nou bann fatra epi n kanpe la n ap bagay. Se tonnè boule m. Kite zam mwen an tounen kont nou tou. Humm. Toutan nou nan yon reyinyon, chak lè n planifye pou n fè yon entèvansyon, toujou gon dènye bagay k ap fèt, toujou gon bagay, yo pa vle sesi, yo pa vle sela. Men m tou di nou, pa gen moun serye k ap viv nan vilaj. Pa gen moun serye k ap viv nan vilaj. Yo t ap gentan sòti deja. Tout moun k ap viv anndan e bandi yo ye. Tout moun ap viv nan zòn sa a, se moun ame yo ye. Bon m pa wè pou kisa la nap se konn a pou izo ap kanpe. Izo e sniper kap pale avèw granmoun. Kòm peyi sa ou gen kòkòday ou moun ki nan gouvènman ou gen anpil nèg nan eta majò la nan lapolis la bon m pa konnen. Ok ki se kouzen w oubyen se fanmi w ou se bòs yo men ou pa bòs mwen. Men m tou di w sa se te pou mwen ou pa tap viv toujou. Wè se pou mwen pa gen vilaj ankò. M tou di w sa. On pakèt kaka konn ap moute vin ba moun yo presyon ou pral sesi ou pral sela. Manti ou pat sot nan vilaj. Bon e mwen t di w sa. Ou pat sòti. Bon m tou di sa mwen menm. Ou wè kote m kanpe a la? Bon m di w bagay, m pa konnen. Kòm pa gen moun pou vilaj. Menm on poul pase m ap fè m ap bay tèt li. E kiyè bwa t pale? Sniper pitit pèp la. E popilasyon an toujou mobilize. E fè anpil atansyon tou ak moun n ap kenbe yo. Ok m pa kite emosyon fè nou fè de bagay aprè pou nou regrèt ok paske m aprann gon pakèt moun vrèman ki inosan bon daprè sa n di e lajistis ki la pou jije ok ki viktim anba men nou Men nou pa pran nan presyon sa tande ti vòlè sa a ap di a. Ok, m gen presyon se menm nèg wo eta majò gouvènman t ba misye dwa pou l pale. Paske l pa ka sòti kote l ye a. Ou konprann? Lapolis ka kraze sa 3 jou e mwen di nou sa. Sou 3 jou nou mete sa plat, nou fini a sa. Yo pè moun k ap pale nan radyo, yo pè moun k ap di sesi, k ap di sela ba. Radote. Men nou mèt tou revoke m wi. Revoke m fè zam nan tounen nan mouda nou. Se moun pran pèp la met devan nou m al boule. M al, m al. M p ap pale tande. Desann cha santi nou an. Ha pa li manman, sa di polisye sa, se pa sèlman misye t reyaji konsa non, se yon pakèt polisye k anvayi m kap di menm pawòl la wi, paske polisye sa yo di yo menm yo pa gen viza, yo pa gen menm paspò yo pa genyen, yo pa gen ankenn lòt kote yo prale, se Ayiti yo genyen paske se la yo envesti tout ti kòb ke yo genyen, yo pap kouri kite l. Frantz Elbé, ekip ou a tap voye tweet mwen an mwen an pou mwen an wè m te gen rezon. Se pa sèlman misye t reyaji konsa non. M pase vwa misye pou n tande. Se yon pakèt polisye k anvayi m k ap di menm pawòl la wi. Yo gen volonte se Frantz Elbé, se CSPN. M te gentan di n sa depi, m te di n ke depi mouvman sa kite weekend la pase, pa gen anyen t fèt. CSPN, BINUH, Core Group, yo pral aranje avèk Frantz Elbé kòm restavèk yo, yo pral kraze mouvman pèp la. M te gentan pale nou, nou panse se blag ke m t ap fè. Bon, fò n veye pou n pa gen yon dezyèm Barbecue la sou nou. Hein, pase jan w wè misye ap pale la, dayè yo pral konvoke misye. Yo pral konvoke l, fò n veye pou Frantz Elbé pa lage yon dezyèm Barbecue nan kòsaj nou la nan peyi a. Si w ap tande tenm misye, ou wè misye yon nèg ki prèske gen menm atikilasyon avèk poul boukannen. Sa di, fò n veye wi la pou Frantz Elbé pa kreye yon dezyèm poul boukannen ba nou nan peyi a la. Ekoute lasosyete. Alòske ou wè nèg sa t pale a, lè m mennen ti ankèt sou misye. Misye se yon nèg ki gen viza, li ka vwayaje, etc. Sa di, li deside ret Ayiti kanmenm. E l deside afwonte nèg yo. Men Frantz Elbé pa dakò, paske se zanmi l yo ye. Kounye a pou n wè ke nèg yo k ap egzekite malere. M ap gade kòman nèg sous matla, nèg nan Lyankou k ap moun, nèg Savyen. Nèg yo debake Fò Jak, yo tiye plizyè moun. Paske sa k pa on mouvman t kòmanse ki ka bay rezilta epi nou pran nan presyon kòmanse ap fè bak y ap manje nou tout. Depi w wè n kite mouvman sa nou pa kontinye l y ap touye nou tout. Y ap tiye nou tout. Si lapolis pran vye lòd nan men Elbe l kite mouvman sa tonbe li pa akonpanye pèp la. Pou l mache sou nèg izo 5 segond sou baz ke pa gen kòm si mesye pou nou gen tout polisye sa yo hein ki ki fòme nan akademi paske ban m di w gen anpil apwòch ke nèg ka fè apwòch syantifik pou montre ke kon afwontman konfwontasyon pa bay rezilta men jodi a nou rive kòm si nou bouke avan yè lapolis mobilize pou atake vilaj. Plizyè inite mobilize. Lè w wè nèg yo t al repouse nèg yo nan ti pòs Pòtay Leyogàn nan, nèg yo detèmine pou atake vilaj. Tout kondisyon reyini. Kontwòl lanmè, sòf anlè nèg yo pa t ka kontwole. Nèg yo di, fò n fin a sitirans sa a. Pa gen kenn lòd ki siyen pou sa. Nèg yo oblije retrakte. Paske, m te di n sa klè. M te di n ke nèg, lè m t ap mande Vizo met tèt li deyò a, paske m konnen si l te sòti l t ap jwenn bagay. Men nèg yo pa t penetre vilaj. Men nèg ki t ap fè rara, nèg k ap ba n fos enfòmasyon, o, penetrasyon nan vilaj, Izo pran bal, m te di n se fake news, pa t gen bagay konsa. Paske mwen menm m an kominikasyon pou m konnen sa k ap dewoule. Dayè m di nou, m pa janm bay detay sou operasyon lapolis. Nou bouke. Nèg sa yo pa gen ankenn apwòch ke w pral fè avè yo ankò. Nèg sa yo, e pa, yo p ap reyensere ankò nan sosyete sa a. Jodi a tout panike w wè nèg yo panike a, se paske yo pa ka al kidnape, kidonk Bwa Kale a bay rezilta. Fò nou kontinye pou n al chèche teritwa n pèdi yo. Paske si w wè nèg yo panike nan tout nivo sa a, se paske gen rezilta ki bay. M te di moun sous matla sa. Lè m wè yon videyo, m wè yon ekip timoun sous matla, bagay, branch bwa nan men ap fè makak. M te gentan pale w. E sa t fè kounye a, pa gen kenn SOS m ap lanse. Paske m te gentan di moun sous matla, se pa manifestasyon t gen la, bagay rara t gen la. Depi w sot lakay ou pran lari an, menm yon bwòs dan fò w genyen nan pòch ou. Pa gen blag la. Kounye a lapolis livre yo la, epi bandi yo retounen yo menm al tiye yo anba. Alòske anpil bandi gentan kraze rak. Men moun yo pa konprann. Bon m di nou yon ti bagay. Ou wè batay ki la a se yon mouvman kontinyèl li ye. Jiskaske n kraze ènmi an. Ou pa ka jodi a w pran lari, epi w fè yon bòt, epi w kouri antre lakay ou, w al chita, epi tout bagay fini. Bandi a p ap veye w li menm. Bandi a pa sou rezo sosyal menm jan avè w. Ebyen se ou k pral peye konsekans la pi devan wi. Sa vle di ke m remake nou manke entèlijan. Le fè ke n manke entèlijan, n ap peye po kase a la sosyete. Si n vle konprann, n a konprann. Paske jodi a, ban m di n yon ti bagay. Se patri a ki menase. Peyi a an danje. Tout sitwayen ayisyen oblije egzile tèt yo. Akoz bandi, akoz ensekirite, kidnaping. Anpil moun nan dyaspora envesti nan peyi Dayiti. Yo konstwi ti kay yo. Nèg ak zam fè yo kouri kite l. Epi n gen tout chèf nan peyi a k ap woule sou gwo machin. On pèp toleran, sitirè. Pase ou pa ka viv nan fatra, nan pousyè, epi on nèg ap vin pase devan w nan gouvènman a on gwo tèt bèf ap ba w pousyè epi w kite l ale. Kisa l itil la repiblik?